Alisha, se ou ki achte kilòt la met nan pòch pantalon w pou ka kenbe vòlè. Byen si! Byen si! Nou kenbe w! Men sa s on wont, pa vre? Sa s on wont, fò m ta kenbe w! Lè w ak on moun, ou bezwen lajan, mande lajan! Ou fè m wont. M fè w leve, mesye. Vakabon. M ap pran w kanmenm. Bicha toujou pran m pou enbesil, m pa konprann anyen. Men pantalèt sa pa nèf. Kote tikèt li? Bicha, m pa konprann poukisa w pran m nan kay isi a. Hein, paske m kenbe w la? Paske m pa konprann, Bicha, mwen menm m t al lekòl, Bicha. Pantalèt sa pa yon pantalèt ki nèf. Kote l? Kote l? Kote tikèt li? M kenbe w. M wè sa k pase a. Ou mèt kalme w, cheri. M ap ba w verite a. Wi, sa k pase? Ban m verite. M ap ba w li, sa k ou pa ka touye m. Pantalèt la pa nèf vre. E machann nan ban m pawòl, li ban m pawòl! E sa k fè li ban m pou ti kal pri sa? On pantalèt dezyèm men li vann mwen.